pa posib. Leve men. Mizèrikòd. Pa fini. Pa fini, pa fini. Konpasyon Bondye pa fini. Li renouvle. Poukisa w pa leve men w, jèn fi? Chak maten. Chak maten. Pa jwe anyen. Leve men w pi wo ke mwen bò kote w la. Mizèrikòd pa fini. Konpasyon Bondye, li pa ka fini. Ou pa ka fè sezaryèn. Li renouvle. Sa, tansyon sa, li pa ka touye w. Chak maten. Ou pa ka konprann mwen. Paske ou pa nan plas mwen. Bondye soti lwen avè m pou m rive la. Wi, li fè. Bondye fè. Poukisa w pa chante mesye marye? Wi, li fè pou mwen. Bondye nan fè. Senyè, maten an mwen beni w, mwen beni pasaj ke mwen pral li maten an. Mwen beni non w pou tout sa ki fèt deja. Mèsi pou lekòl dominikal ke nou te patisipe. Mèsi pou chak moun ki la, ki va tande pawòl ou. Mwen onore w, mwen dedye atmosfè la avè w. Ke tout espri maji, ke tout espri pale, mwen kondane yo dans le nom de Jésus. Amen. Bondye beni w. Lapè avè w. Mwen kontan wè nou legliz. E m pap kenbe nou anpil. Nou konn abitid mwen, pa vre? So, rezon ki fè nou pa t wè, mwen te twa kote. Mwen te yon kote ki rele Santiago, m te fè 8 jou ansanm avèk yon legliz, m t ap preche chak jou. Pandan m Santiago, epi pastè Abdias te rele m al fè 8 jou avèk pastè Abdias. Ok, m fè 8 jou ansanm avèk pastè Abdias, e di kote de, e nou sonje non zòt, non pa vrèman site. Lè m soti kot pastè Abdias la, m te fè 3 sware San Cristobal ansanm avèk pastè Makenòl, se sa k fè nou pa t wè. Men, se travay nou t ap fè. Amen. Amen. So nou di Bondye mèsi e paske nou la maten. Ban mwen li kèlke vèsè ansanm avèk nou, paske m p ap tèlman. Ou mèt rete chita, m ap rete kanpe. Egzòd chapit 15, à la gloire de Dieu. Pastè Dyke, m kontan wè nou, mesye. Mesye Hérode, m kontan wè nou. Ok. Egzòd chapit 15, n ap li apati de vèsè 22 a kontinye. Ou mèt rete chita, ou mèt relakse. Egzòd 15, vèsè 22. Moïse fit partir Israël de la mer Rouge. Il prit la direction du désert de Shur. Et après 3 jours de marche dans le désert, ils ne trouvèrent pas point d'eau à boire. Ils arrivèrent dans un lieu qui appelé Mara. Ann nou tout di avè m Mara. Ann ale avè m pli fò, Mara. Mais ils pensèrent qu'elle était amère. C'est pourquoi ce lieu fut appelé Mara. Le peuple murmura contre Moïse en disant, Que boirons-nous? Vèsè 25, ou menm k ap swiv avè m nan Egzòd 15. Moïse cria à l'Éternel, et l'Éternel lui indiqua un bois qu'il jeta dans l'eau, et l'eau devint douce. Leve vwa w di tout dlo amè m yo gen pou dous. Non, pi gòdò, leve vwa w di tout dlo amè m yo gen pou dous. Gade yon moun kenbe men l nan zye di zanmi m, wè dlo amè w la, li gen pou l dous. A m pa renmen jan w pale a. Gade yon lòt moun di zanmi m, wè dlo amè w la, li gen pou l dous. Kounye a, fè kò w fè S, gade moun ki nan do w la, di, zanmi m, ou wè sa w ap travèse a, ou gen pou kite l. Gade w, gade w katriyèm moun, zanmi m, dlo nan zye w la, ou gen pou chèche l, ou p ap wè l. Leve de men w rele Jezi! Frape men w, frape men w, frape men w, frape men w. Lapè Bondye avè w legliz. Nou genyen sèlman 15 minit. Pou moun ki pa konnen, je me nomme Fednel Rousseau, but ou konnen Fednel Rousseau deja, paske se pitit kay la m ye, e pa vre? E pa vre? On bagay ki atire lespri m nan tèks lan. Tèks lan pale m de Moyiz, li pale m de yon sous dlo ki rele Mara. Tande m wi, mes amours ki nan kwen an, fè yon ti silans silvouplè. Tèks la di m ke se Moyiz k ap mennen pèp Izrayèl. Lè nou pran Moyiz, Moyiz se yon tip de Jezi. Moyiz pa Jezi, men li se yon tip de Jezi. Paske m te di sa isi la, m pa konnen si w te la lè m te di sa. Mwen di w, dans l'Ancien Testament, nou pa gen okenn kote non Jezi ekri nan Ansyen Testaman. Yo pale de aveni de antikris oubyen de, e pa antikris, le Messie, Mesi ki siyifi sovè a k ap vin delivre pèp li nan esklavaj. Ban m yon grenn amèn. Ban m yon grenn amèn. Moyiz kòmanse fè travay sovè sa ap fè a. Letènèl chwazi Moyiz pami pèp la, la famille Moïse, bon, nou pa gen tan pou nou ta bay tout detay sa yo, nou te ka di Moyiz, il semblerait que Moïse soti nan dans les 12 tribus. Paske Moyiz grandi ann Ejip, men se pitit Izrayèl. Kòman Moyiz fè t ap viv? Bon, nou pa gen lè pou tout bagay sa. Men, youn nan bagay nou bezwen konprann, wa k t ap dirije an Lejip la, li mande tout ti gason ki fèt nan mitan pèp Izrayèl la, se pou yo touye yo. Rezon an trè klè, frè e sè dan le Senyè, se paske Farawon te met nan tèt li, si timoun Izrayèl yo grandi konsa, si vin gon yon gè antre Izrayelit ansanm avèk Lejipsyen, l ap sanble ke moun Izrayèl yo ka touye yo. Lapè Bondye avè nou. E ke Moyiz, li menm, li t ap batay pou pèp Bondye, e se sa k fè, lè Moyiz grandi, Moyiz vin grandi lakay Farawon, kay pitit Farawon, kay madanm Farawon. E menm Moyiz sa a, li te konn chanje zannimo pou bòpè li, ki se Jetwo. Pandan l ap chanje zannimo, l ap moute sou tèt yon mòn. Epi pandan li rive sou mòn nan, li gen yon ti mouton nan men l, yon ti mouton nwa e blan. Poukisa l te pote ti mouton an? Se paske ti mouton an te malad nan pye. Antanke bèje, Moyiz pa trennen ti mouton an, men li oblije pote l. Se sa k kè yon matènèl, yon patènèl. Ban m yon amèn. Ban m yon amèn pi fò. Lè Moyiz ap parèt, epi Bondye di, Waw, sa sanble yon homme de Dieu. Pandan l ap parèt, se la menm Bondye pral chwazi Moyiz. Li pral di, Moyiz! Moyiz! Retire sapat ki nan pye w la, paske kote w ap antre a se yon lye ki sen. Kisa sa vle di sapat la? Sapat la vle di konsa, Moyiz, w ap antre nan yon tanp, w ap antre nan yon legliz, peche ki nan lavi w yo, ou dwe retire yo. Èske gen amèn? Èske gen amèn? Ou mèt frape men w, ou mèt frape men w, ou mèt frape men w. E frè e sè, pèp Izrayèl sa ke Moyiz pral mennen an, Bondye pral voye l retire nan esklavaj, yon pèp ki pase 400 zan nan esklavaj, ap fè travay di, travay fòse, travay yo pa ka fè. E Bondye chwazi Moyiz, li di Moyiz, je te chwazi pou m voye w ann Ejip, pou m al retire pèp sa nan esklavaj. E jodi a, petèt ou la, mes frères et sœurs, w ap tande m, ou ka chita legliz la, men ou pa konn ki misyon w pou Bondye. Ou pa konn ki preparasyon Bondye ap fè w. Jodi a la, ou chita avèk pastè Jackson, ou chita sou batri a, ou chita sou kibòd la, ou se nan misyonè a, sa w ap fè a, fè l avèk tout kè w pou Bondye, paske ou pa konn kote w ap tonbe pou Bondye leve si Dye vle. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Lapè Bondye avè w. Petèt jodi a la ou la, ou poko marye, ou poko batize, men petèt ou pa konn plan Bondye pou aprè kèlke jou, aprè kèlke zè de tan, aprè konbyen mwa. Men frè e sè nan le Seyè, e se sa k ap pase nan tèks la, Moyiz chwazi pa Dye pou al delivre pèp Izrayèl ann Ejip nan esklavaj. Epi, pandan Moyiz ap mache ak pèp la, Letènèl retire yo nan esklavaj. Epi y ap fè wout la. Chak kote yo parèt, Farawon ak tout lame l ejipsyen mache dèyè yo pou touye yo. Epi, il arive ke yo vin rive devan yon gwo lanmè. Lanmè a rele Lanmè Wouj. Se te lame ki te pli fon nan atmosfè la, an nou di nan lye a. Se li ki te pi fon. Letènèl di pèp sa a, kisa pou m fè? Moyiz di, Senyè, kisa pou m fè? Men pèp la devan lamè wouj, men lame Farawon dèyè m, m pa konn kiyès pou m rele. Letènèl di, kisa k nan men w? Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Men frè e sè, ban m ouvri konesans pi plis. Jodi a w ap soufri, w ap pase mizè. M ta anvi poze yon grenn kesyon, kisa k nan men w? Petèt kay la pa ka peye, ou pa jwenn travay. M vin poze yon grenn kesyon, kisa k nan men w? Kisa k nan men w jodi a? Se pa baton k nan men w, men kisa w t aprann? Èske w t aprann anglè? Èske w t aprann fransè? Avè l ou ka manje. Ah, m pa gen amèn, m pa gen amèn. Ou te aprann koud, ou te aprann koud, ou te aprann fè teyat floral, ou te aprann fè flè, ou te konn aprann fè ti bonè pou tèt. Aprann li pandan w pa jwenn travay la pou manje. Paske lè Moyiz parèt devan lamè wouj, Letènèl mande Moyiz, kisa k nan men w? Moyiz, Letènèl, Moyiz di, s on baton. Letènèl di, pran baton an, lonje l sou lamè a. E li lonje baton an, lamè wouj fann de, de bò. E li santi, alelouya, gen de pwoblèm w ap andire, baton k nan men w lan se li k pral fann lamè wouj ki devan w lan. Kote moun k ap frape nan sa fè? Kote moun k ap frape?